Yon gran salitasyon ansanm avèk tout moun. Nou konnen l deja mezanmi, depi nou tande vwa sa, se Best Max Prod ki antre lakay nou. Jodi a la nou vin ansanm avèk yon nouvo videyo ki trè enpòtan. Se konsènan dosye lanmò Mikaben, kote ke fanmi Mikaben e kreye de paj pou moun depoze fon pou avni timoun yo. Gen anpil moun ki jije sa se yon bagay ki vrèman ki pa nan sans yo, yo wè li pa meyè bagay pou fanmi an ta chwazi nan moman ke Mikaben poko menm antere. Nou genyen jounalis nou Louko Désir ki te reyaji sou fè sa. E jodi a, videyo jodi a se sou sa n ap pale, se konsènan de reyaksyon Louko Désir sou afè ke fanmi an kreye de paj pou kreye paj pou moun depoze fon pou Mikaben. Nou pral fè w viv kòman Louko Désir t ap pale sou dosye sa. Men anvan nou antre nan videyo sa, n ap pran yon kout poz. Men anvan nou pran poz la, m ap di ou menm menm, ou menm menm k ap gade videyo sa la kounya la, m wè w poko abòne ansanm avèk chanèl la. Silvouplè, fè sa, fè nou kado yon abòne. Lè w fin abòne, ba nou yon like. Enben ok, m kontan dèske w abòne, ou like videyo a. Konsa tou, kite yon kòmantè, di nou kisa w ta renmen nou chanje nan travay la, kisa w ta renmen nou ogmante. E si travay la nan sans ou fason n ap fè l la tou, w ap just felisite nou. Konsa, sa ap ankouraje nou pou nou travay plis, pou nou pote plis aktyalite pou nou. Enben ok mezanmi, se la n ap antre nan poz la, n ap tounen aprè. Ok mezanmi, nou tounen aprè poz la. Jan nou te di w li deja, videyo jodi a baze sou reyaksyon Louko Désir konsènan reyaksyon ke fanmi Mikaben pran, yo pran konsènan de kreye yon kont de fon pou moun depoze kòb pou Mikaben, e yo di atis lan ke se pou avni timoun Mikaben yo. E gen anpil moun ki reyaji sou sa, men nou chwazi pote reyaksyon Louko Désir pou ou. M ap pwofite di ou menm ki poko chita, pa chita byen, pran ti chèz ba w paske gen koze, gen anpil bagay ki pral di. E mwen li enpòtan pou m pot videyo sa pou nou. Se sa k fè m pot videyo sa pou nou. Enben ok mezanmi, san pèdi tan, n ap rantre dwat dwat nan videyo a. E m ap di mèsi avèk tout moun ki ret branche, ki pa vire, ki rete ap tann rès videyo a. Mwen di nou mèsi anpil. Ok mezanmi, an nou rantre nan videyo a pou n al viv reyaksyon Louko Désir. Tchaw. Nan nivo ke peyi a mete Mikaben, mentnan m panse ke gen de moun ki kwè ke nivo sa li twò ba, kòmsi ap pase sou Facebook, pase sou rezo sosyo, ap mande yon bakòp. Mezanmi bon yon bakòp paske timoun yo pa konn sa y ap gen pou manje demen maten. Bon, antouka, sa a, se yon souflèt tou pou la mizik ayisyèn. Donk si Mikaben nan nivo l te ye la, e ke jodi a li mouri, antèman poko menm fèt, epi kounye a pou fanmi an ta prevwa ke pitit li ka an difikilte. Ekoute, nou menm ki se atis, fò n poze tèt nou yon kesyon. Konprann byen. Nou menm ki se atis, madam, mesye, fò nou poze tèt nou yon kesyon. Donk, biznis ke n ap fè a la, donk, poukisa n ap fè l? Yè swa, m te gen chans pale avèk yon avoka, yon zanmi nou isi a. Li di m, Louko, li se jounalis paske li te nan lekòl Adi Jean Gardy, yon trè bon lekòl de referans. Li te kòmanse travay nan radyo. Men, li di m, Louko, m di misye, o, ou se jounalis wi, men poukisa ou pa kontinye fè radyo? Li di m, Louko, ban m di w yon bagay. Lè m gade moun k ap pale nan radyo a, lè m gade tren de vi yo, lè m gade eta yo, e de moun ki pa kanpe sou anyen, li konprann klèman ke wout sa pa p bon pou li. Paske moun ki sanse devanse l yo, lè l gade antouraj li ki nan radyo, li gade nan ki mizè moun yo ye, nan ki mizè jounalis ye, jounalis k ap mache avèk yon grenn sandal, pantalon chire, jounalis ki pa menm kapab jodi a bay pitit avèk madanm yo manje, epi yo se de jounalis. Li di m, Louko, lè m gade tou sa, mwen di, travay nan radyo pa pou mwen. Donk se sa ki sosyete a wi. Jodi a atis yo fò n poze tèt nou kesyon. Paske si Mikaben nan nivo l te rive la, ok, 20 ans de carrière prèske. Li poko menm antere. Pou jodi a, fanmi an pratikman enkyèt pou avni pitit jiskaske gen youn ladan yo k al fè yon paj Facebook pou mande lajan pou Mikaben. Nou menm antanke atis ki nan biznis sa a, fò n poze tèt nou kesyon wi. Si n ap gade nan tan ki pase yo, de gwo atis, pandan yo t ap viv sa yo te ye, e lè yo mouri sa yo kite. Se yon bagay grav wi ki ap pase la madanm mesye. Se yon bagay grav. Antouka, donk fineray Mikaben, donk y ap chante le 6 novanm a Miami, an Florid. Epi pou les funérailles nationales, il y a pas encore de date. Pwobableman n ap konn dat la disi sèt semèn, donk a l'émission Matin Débat. M enterese konnen rezilta otopsi a. M espere ke fanmi an vrèman a va pataje donk enfòmasyon sou otopsi a avèk peyi a. M enterese konnen rezilta donk otopsi e kadav Mikaben nan pou n ka konnen jisteman de kisa ke Mikaben li menm li mouri, kisa anfèt ke yo relve anfèt de kadav la. Mentnan e selon la famille de Mikaben, l'annonce a été faite donk sou paj ofisyèl atis lan, fineray Mikaben ap chante Miami le 6 novembre 2022. Nou konnen ke deja le ministère de la culture te deja pwopoze pou ta genyen des funérailles nationales pou Mikaben, pou Mikaben. E n te di isi an, èske se yon fineray ki pral fèt san kadav oubyen avèk kadav? Men finalman, la famille a décidé justement de retourner le cadavre de Mikaben, le corps de Mikaben en Haïti. Donk, m pa konnen èske kò a ap rete. Antouka, li klè ka mentnan, aprè la date du 6 novembre, fò nou konnen ki dat ke Ayiti, jodi a, donk nou pratikman donk chwazi pou les funérailles nationales de Mikaben. Le secteur musical haïtien, donk kòman yo menm yo wè kesyon an, e journée nationale sa kòman li pral pase? E gen anpil atis la, donk vrèman k ap fè des commentaires sur les réseaux sociaux, e gen anpil omaj ki rann a Mikaben, donk à travers le monde et en Haïti pare pou rann yon dènye omaj donk a Mikaben dans le cadre de ces funérailles nationales ke jiskaprezan poko gen dat. Gen, men m p ap ba nou manti, e gen de moun ki trè desi. Gen de moun ki trè desi. Ki panse ke se pa la meilleure façon si yon moun ta swete bay yon solidarite donk a Mikaben également sa famille. Èske jodi a tou la famille est donc en situation pou l ap frape pòt pou mande koudmen? Antouka.